How you doing? Yèswa! Madan nou menm di yèswa. Maten an la, 1 è di maten. Se tankou se yon bagay y ap fè nan klandestinite. Bahamas! 4 è tan apre Jonathan Powell fin kite Bahamas, misye kite Bahamas bò 10 è di swa, li antre Kanada, li Monreyal la, li pral nan wout pou l retounen an Afrik. L ap tounen Kenya pou al mete presyon pou yo ka fè deplwaman dwategòch la. A Prèske 1 è 20 nan maten, yon delegasyon soti Bahamas ateri Sendomeng. Kote m ap pale avè w la? Kote m ap pale avè w la? Taiwan, Kanada, Bahamas, Sendomeng, yo nan rankont la a ap planifye deplwaman. Yo fè yon bagay ki yon lòt bagay ki ilegal ankò yè. Yè, Efektivman, yo debloke 11 milyon de dola. Yo pa konn kote yo jwenn li. 11 milyon de dola pou demare misyon an. Kounye a la Kenya mande pou fè. Se pou sa gen bagay m ap di nou. Lè m ap di nou, konbyen tan m ap di nou Sendomeng? Afè n ap di Sendomeng pa kapab. Sendomeng sesi, m ap di nou veye nou, veye nou. Sendomeng! Se lajan l paske Bank Popular apati de mèkredi ou jedi k ap vini la, l ap gen 11 milyon dola k ap tonbe nan Bank Popular. Ki pou la pou premye branch moun ki pral fè vin nan deplwayman an Ayiti a. Sa vle di pou ti goute 11 milyon k ap tonbe nan Bank Sendomeng, Bank Popular, e lè tranzaksyon an fin fèt, an tèt mwen, m ap pral fè tout efò pou m jwenn tout deskripsyon tranzaksyon an pou nou menm. Ok? Sa vle di, Kolonbi di li pa ladan. Brezil di li pa ladan. Nou te gen chans pale avè ekip prezidan chilyen an ki garanti nou ke yo p ap mele nan tenten sa. Sa vle di, Irigwe pa janm fè nou repons. E yo gade mesaj nou, yo pa fè nou repons. M pa gen yon koneksyon Irigwe, se pandan m New York la, m ap pral chache anbasadè irigweyen an. Lè m fin adrese Nasyonzini, mwen menm mwen pral chache moun sa yo pou m ba yo de prè sa ke k ap fèt la pou yo pa angaje nan tenten konsa. Jamayik di l pa gen kapasite epi l gen twòp pwoblèm lakay li, jan sa ye Ayiti a l p ap ladan. M ap di mèsi anpil avè mesye Morgan, Morgan ki ede nou reyalize pou Jamayik rete. Ok? Sa vle di, kounya la, Nèg yo debloke 11 milyon dola dan l-emergency, nan ijans, 11 milyon. Nan konbyen milyon yo pwomèt la, ok? Ki ilegal, paske poko genyen yon estrikti, poko gen yon ajanda, poko gen yon misyon, yo pa, m bezwen konnen.